Mary, Mary chérie. Spooky wi, k ap fè bagay sa yo. Men, lè m di w chen sa gen fòs non. Kòman bagay yo ye la menm? Ah, ou konnen aswè a ou gen pou w ale nan konferans lan. On sèl bagay, pa fè sa m p ap fè non cheri. Kòman sa m p ap fè a? Ah, ou konn bagay yo. Oh, e pa ti pwoblèm Spooky ap ban m la. M pa konn kisa l ap mache fè la. Ou wè l ap pran sant, m pa konn ki sant l ap pran. Enhen. Ah, wè kounyè la, men l ap manje zèb. Men, m ap fè yon ti bak ansanm avè l la. Non, m p ap rale l twò fò. Enhen. Enhen. Ah, m konnen aswè an la, ou pral kraze podyòm nan lè w monte. Enhen. Come on, Spooky. You wanna say hello to mommy? Talè madan Pas. E mòde l ap mòde m wi. Ebyen cheri, kilè w vini la menm? Mwen ka pa ka vin chèche w èpòt lan, mwen ka mande youn nan sè yo pou al chèche w pou mwen, paske m gen yon bagay pou m al fè, ok? Ebyen, ebyen ok cheri, love you. Alright. Ok madan Pas, bèl lin. Mezanmi, gad on chalè. Mimi? Oh! Oh! Hey! Kòman w ye? Oh! Men, e pa ti kontan m kontan m jwenn ou la non, m kwaze avè w jodi an la. Mwa pase m al lakay ou, e pa ti chèche m ap chèche w, m pa ka jwenn ou non. W al lakay mwen? Men Cam, yo pa konn vin kay moun san ke ou pa rele moun non. W ap eskize m, m pèdi telefòn mwen, m pèdi nimewo tout moun, m pa gen nimewo, se sa k fè m oblije t al lakay ou san w wè m pa t sone w. W ap eskize m pou sa, m bezwen w ijan. Ou pèdi telefòn mwen? Wi. Bon, an nou kite priyè an pran kantik. M sonje sa gen plizyè ane ou te gen pwoblèm, ou pa t ka fè timoun, pa vre? E ou te gen yon doktè, yon espesyalis, ou te konn ap depanse yon bann kòb lakay li. Epi m te wè w arive gen yon timoun. E pa ki chemen w te pase menm? Eksplike m, silvouplè. Ah, ma chère, m te jwenn yon pastè ki te fè yon priyè espesyal pou mwen. Lesentespri te manifeste andedan m, ki fè m te arive gen yon timoun. Manifeste anndan w? M pa konprann. Kòman? Cam, èske w bezwen yon timoun oubyen w pa bezwen yon timoun? Wi, machè, si m pa t bezwen yon timoun, m pa t ap di w sa. Se paske m konnen, ou konprann, se ou se dènye moun ki ka fè yon bagay pou mwen, m wè w gen yon timoun e m konnen w te konn ap mache kay yon espesyalis. E mwen menm m ap depanse kòb kay yon espesyalis mwen menm kounye a la aktyèlman la, m pa jwenn okenn rezilta. Depi pri a monte, gras la ap desann, nenpòt fason l ye a, m ap oblije pase ladan pou m ka gen yon timoun. Kounye a w pale ma chère. Pastè an rele pastè Lang. Kòm wè w pa gen telefòn nan men w, m ap rele w mwen menm m ap ba w enfòmasyon pastè an. Trè byen. Enben, telefòn mwen nan machin nan, rele ou mèt sone m kounye a la, m pral nan machin nan la, epi depi w ban mwen l, m osito m ap pral rele pastè a pou m ka pran randevou avèk li. Enben, ok. Ok, m kontan wè w. Ok, cheri. Alright. N ap pale. Ok. Ok. Hey, se ta Moumoun, bonswa. M ap di bonswa a tout fanatik sinema ayisyen yo, se ta Moumoun k ap pale, ki mande pou tout fanatik nou yo, pou yo sipòte les productions Red Red. Production, lang nan bwonnen mezanmi. N ap fè efò pou nou avanse nan sinema ayisyen an, men san sipò fanatik yo, nou p ap rive. Alò Murielle alyas Ta Moumoun ki jwe nan Ou fè fot yo, nan Pataswèl, nan Padone m, The Two Weapons of Life, Relasyon pa m, ap di tout fanatik sinema ayisyen yo pou yo sipòte pwodiksyon Red Red. Tchao! Hello? Kòman w ye la cheri? Kòman e pa mwen? Oh oh, ban m ba w non pitit. Ou pa wè nan car wash lan m ye la toujou. Kounya la m vin vacuum machin nan, yonn nan machin yo pa mache non. Ah! Lè ou wè kote ou pral lave machin sa la, ou pa fin fòjòm non. Mwen menm, pou vrè di w, m pa pral kòmèse paske se la m pral lave l. Humm. Antouka banm baw nimewo pastè an non. Ah ok. Humm ok 302 287 30 18. 287 30 18. 18. Pa gen pwoblèm. Mèsi. Mwen w pa vle men bon bagay ou ye wi. Enben ok. Rele l wi. Ok. Men ok. Bon bagay. Ban m tou pwofite rele pas anvan m antre. Bon, alo bonswa pas. Non pa mwen se Cam. Se sè Mimi ki te ban mwen nimewo ou. E paske m gon ti pwoblèm la m ap sibi. Menm jan avèk ti pwoblèm li te genyen an, m pa ka fè pitit e li te refere m a ou menm. Li te di se ou menm ki ka, m ka jwenn solisyon an nan men w. Ebyen, lè w jwenn mesaj sa, wa ban m yon kòl pou fè m konnen ki jou k ap bon pou ou, pou m ka pase kote w. Ebyen, mèsi ankò, se te Cam, ou pa rekonèt mwen non, se sè Mimi ki refere m a ou. Mèsi anpil. Oh! Mezanmi, gade eta kwen kay kote pastè lang rete. Bon, son sa l bezwen gen madanm? M pa konprann. M pa konprann non. M pa konprann sa k ap fèt la. Oh! Mezanmi, hum. Oh, gade sa sanble ap langlichat. Waw. Li sanble a langlichat wi, tout sanble. M pa konprann anyen. Tèt chaje. Kòman w ye la? Oh, bonswa pas, kòman w ye? Mwen te bezwen w paske mwen tande yon pakèt pawòl k ap pale. Donk, m pa konprann. M tande yo di m tout, prèske tout timoun ki nan legliz yo, tout se avèk ou yo sanble. Mwen di m pa konprann bagay sa, paske m konnen w pastè se yon modèl ou ye. Se ou k pou trase egzanp nan legliz la. Manman, m pa konprann kisa k ap pale la. Ou di tout timoun yo sanble ansanm avè m. On pòsyon di moun, on pe timoun sanble avè m. On pòsyon di prèske tout timoun sanble avè m. M pa ka konnen kiyès pou m kwè. Ou konprann, n ap pale yon bagay ke nou pa menm konnen. Fò nou pa bliye mezanmi, se Lesentespri ki itilize mwen pou m kapab fè mirak. Priyè a monte gras la desann. Se sa k fè lè moun yo pa ka fè pitit, yo vin kote pastè a, epi Lesentespri itilize l, epi timoun yo tonbe. Alò se Sentespri a ki anvayi tout moun, pa vre? Wi. Sentespri anvayi yo, yo tonbe fè pitit. Men ankò, mwen menm mwen di w ankò, apati di moman ke yon moun se pastè w ye, se egzanp ou pote pou fidèl yo nan legliz la. Se pa ou k pou ap kreye dezòd. M pa konprann sa k ap fèt la. Manman, e pa Konprann non. Konprann non, m pa konprann. Manman, se pa tout fidèl yo, ok? Se kèlke fidèl ki pa ka fè pitit epi mari yo ankò asepte kondisyon an, yo voye madanm yo vin kote mwen pou m kapab fè yon priyè espesyal pou yo, pou yo kapab ansent, manman. Ki pwoblèm ki gen nan sa, cheri? Bon, Sentespri p ap dekonekte avèk ou, men si w ap fè sa w pa sa pa sa. Sentespri ap dekonekte avèk ou. Atò, kòm etan done ke se manman m ye, yo konn di manman se mè sitirèz, mwen menm mwen tande bagay yo ke m santi ke mwen pa kapab, fò m pale pou m met lòd nan dezòd. Manman, se paske manman m ou ye, onèteman, se sa k fè mwen pa di w plis bagay. Men, sa w ap fè a pa bon non, manman. Ou konprann? W ap kraze biznis mwen. Ou konprann sa m vle di w la? W ap kraze biznis mwen wi, manman. Li pa bon. Oke? So, antouka, mwen byen kontan ou di m sa, ou konprann? N ap fè yon jan, n ap travay sou bagay yo. So, ann antre, cheri. Oke? Nou pa byen Se pou m pale paske yo di konsa ke tout sa k pa bon, se manman se mè sitirèz yo ye. Se sa k fè ke m pale. Sa pa gen dwa fèt. M pa konprann. Ann ale. Lang! Lang! Oh! Lang! Oh, wi, wi. Sa k pase la? Ah! E pa chak kou m ale pou m fè travay mwen, Spooky ap ban m pwoblèm. Kounye a m oblije. Mwen m mare l la. Bon, konsa m te gen randevou avè w lan. Oh, bon sa k pase randevou an? M pa konprann. Oh, bon w te gen pou vin lakay mwen. M pa prèt tann ou, m pa anm so m oblije vin la pou m wè. M vin wè ak ki fanm ou ye. Ki fanm? Epi, se pa fanm nan bourèt lan avèk Spooky, se sa m travay. Kòman sa w ap travay? M ap prepare a pou nou. Ah Mimi, oh, poukisa w vin la? E poukisa m vin la? Ah cheri, m santi m cho. Enben al benyen. E pa benyen sa, se ou k pou benyen m cheri. Enben al benyen nan san Jezi, fè Jezi benyen pou ou. Wi non cheri. Ki jan de benyen sa? Hein? Mezanmi, mezanmi, kominike, kominike, kominike. Men feyton nou t ap tann nan, prèske tout timoun nan legliz yo sanble a pastè a. Epizòd 3 a ki pral soti a, mezanmi pran ti chèz nou chita pou nou kapab wè bèl mèvèy kote pastè Lang pral chita avèk Cam. Pastè Lang pral mande Cam pou l pote papye medikal li pou Sentespri an kapab manifeste anndan l. Nou pral gen Bèl Etwal avèk Lèlèn ki pral fè anpil lòbèy sou lòbèy. Nou pral gen Mimi avèk Bèl Etwal ki pral sou pak lan k pral fè anpil lòbèy. Epi nou pral genyen pastè a avèk Manyoun. Manyoun genyen yon ti granmoun ki bezwen fè pitit. Si nou bezwen konn plis, mwen ankouraje nou vin gade epizòd 3 a. Rèd rèd.